Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se zanmi pa w, Emma Mono 84 ki tounen lakay nou jodi a avèk yon lòt bagay. Jodi a, kote nou vin di nou konbyen peyi ki chwazi ou louvri pòt li pou nou menm Ayisyen ki ta renmen ale nan peyi sa yo, nou pap bezwen viza, yo ouvri pòt yo, y ap tann nou a de bwa louvri. Pwoblèm k ap trakase peyi Dayiti, pwoblèm k ap fini avè nou, nou menm ki sitou di Ayisyen k ap viv nan Ayiti yo, ou menm ki aletranje, se Ayisyen ou ye tou, enben, pran ti chèz ba w pou w prale swiv, ou pral koute, ou menm ki toujou la, ki toujou ap like, pataje videyo nou yo, nou di w mèsi pou sajès ou, pou konpreyansyon w. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl Emma Mono 84 la, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou w kapab fè nou santi w ap swiv nou sou chanèl la. Lè sa a, w ap ankouraje nou plis, w ap vin jwenn plis bagay. N ap toujou prè pou n pote tout bagay pou nou. Nou di w mèsi anpil, ou menm ki toujou pran leswen ou, ki toujou ap swiv nou. Nou di w pran yon ti poz, n ap tounen talè a tout enfòmasyon yo kote nou pral di nou konbyen peyi, ki peyi tou, nou pral ba nou non yo, kijan nou kapab ale nan peyi sa yo san viza. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Bon, nou tounen avèk videyo a, nou di w mèsi, ou menm ki pran leson an, ki pral, k ap gade videyo a, nou di w mèsi pou pasyans ou. Ou menm ki Ayisyen, ou menm k ap viv nenpòt kote nan mond lan, w ap viv Sendomeng, w ap viv Ayiti, ou k ap viv Brezil, Chili, ou nenpòt kote w ap viv, ke ou santi ke l pa bon pou ou, ta anvi ale yon lòt kote, enben, li fasil pou w kapab ale nan peyi sa yo nou pral di w la. Ou menm, senpleman kisa w ap bezwen fè, w ap bezwen chache yon bon kontak ke peyi w deside ale a, w ap mande bon enfòmasyon de li, pou w kapab annik achte tikè w, fè rezèvasyon w, epi ou pral pran, w ap pran vòl pou ale nan peyi a san tèt chaje, san pwoblèm. Se peyi a ki mande pou ou, enben, depi w vle ale, w ap kapab ale. Byen fasil ou kapab ale nan peyi a depi peyi a ouvè pòt li pou l resevwa w, ou kapab antre e li menm li prè tou pou l resevwa w. Si ke ou pa gen enfòmasyon an, ou p ap ka ale. E si ou pran kontak avèk raketè tou, pran leswen nou pou n kapab konprann kijan n ap negosye avèk raketè yo. Nou pa bezwen al bay yon pakèt kòb paske tikè yo pa chè. Ok. Premyèman, nan ki peyi n ap kapab ale san pwoblèm, san difikilte, ou menm ou p ap bezwen viza pou ale nan peyi a? Si ke peyi a ta fè eskal Ozetazini, yo ta mande viza Ozetazini, Kanada, ou prale anbasad peyi y ap fè eskal la, w ap mande yon viza tranzit. Lè w mande viza tranzit la, y ap ba w pakèt chantay, y ap pale avè w, y ap di w yo pase si, yo pase laba, gen moun ki konn sove, se vizite w pral vizite, ou pral vizite. Ou pa gen pwoblèm, epi w ap tou antre nan peyi a. Byen fasil, premyè peyi ou kapab ale nan peyi sa san viza, ki ouvri pòt li, kapab tann ou, ou menm ki Ayisyen, ki imigran, ki peyi? Sengapou ap ret tann ou, peyi a ouvri, pòt li ouvri, chache kontak, sa se premyè peyi. Dezyèm manman penba nou gen Kore di Sid, Kore di Sid ap ret tann ou mezanmi, Kore di Sid ouvè pòt li, l ap ret tann imigran. Se pa sèl Ayisyen, depi w fè pati imigran, Kore di Sid prè pou l resevwa w. Kore di Sid, li menm, pou w ale Kore di Sid, si w Ayiti, w ap bezwen fè eskal Miami. Enben, kisa w ap fè? Ou prale anbasad la, se peyi a ki mande pou ou, ou pa bezwen pè ale, ale anbasad la, ou prale mande yon viza. Ki viza ou pral mande? Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen di ou te pa t genyen machin, ou pa gen kay, ou pa gen anyen. Ou prale, w ap mande yon viza tranzit. Lè ou mande viza tranzit la, yo pral di w, te sesi, te sela, ba gen moun ki konn sove, yo pase si, yo pase la. Èpòt la se yon èpòt ki e pa nenpòt èpòt li ye, e pa nenpòt sekirite ki ladan l. E pa yon bagay konsa konsa ki ladan l. Ou prale, nòmalite, fè papye, prepare papye w, paspò ou, foto w nòmalman, ou pral mande viza tranzit la. Lè yo ba w viza a, avyon an klèman vre l ap fè eskal Miami. Apre sa, e avyon an pral antre Kore di Sid. Lè w rive Kore di Sid, salè minimòm nan, w ap depann de nan travay ou ye, ou ka antre plis. Ok. Apre sa, ou prale antre nan yon lòt peyi ki pre pou ou toujou. Ejip. Ejip, gen Jòji, gen Filipin, gen Jòdani, gen Nepal, gen Maldiv, gen Hong Kong. Tout peyi sa yo louvri pòt yo pou nenpòt moun kapab antre ladan yo ale travay. Yo prè pou nou. Tout peyi sa yo louvri pòt yo pou nou, pou nou kapab ale ladan yo, pou nou ale travay byen fasil, san pwoblèm, san difikilte. Leta p ap ba nou pwoblèm, depi nou rive, n ap jwenn fasilite pou nou regle papye nou nan nòmalite, pou nou kapab stab nan peyi a. Kisa w ap bezwen fè pou w ale, pou w antre nan peyi sa a? Kisa pou w fè pou w ranpli pou w ale nan peyi sa a? Senpleman, w ap chwazi jwenn yon ajans ki regle patans pou peyi sa a, k ap fè w jwenn tikè pou w achte pou fè rezèvasyon otèl nan nòmalite pou w antre nan peyi a san pwoblèm, san difikilte, ou pa bezwen gen viza pou w ale nan peyi a. Kounye a, lè w fin jwenn avèk ajans lan, ajans lan fin regle tout bagay pou ou, w ap senpleman chache pou chache kòb pou w achte tikè w pou w ale nan peyi a san pwoblèm, epi lè w rive nan peyi a, ou pral gen dwa pou chache travay, pou chache biwo kote yo fè kat nan peyi a pou fè papye w, pou rete stab nan peyi a byen fasil. Kounye a, lè w fin fè papye w nan peyi a, epi ou pral chache travay. Lè w fin jwenn travay, kounye a, lè w fin jwenn travay, si w wè kote w vini an, li pa bon pou ou toujou, nan pami 10 lòt, nan pami lòt 9 nan 10 yo, ou pwale nan yon lòt. Men, pandan ke w ap moute desann konsa, epi ou kapab ap tou prepare w tou pou al mande viza pou Miami. Byen fasil, ou kapab ale Miami byen fasil. Enben, ou menm ki Chili, ou menm ki Brezil deja, ou menm ki Lajantin, ou kapab ale nan peyi sa yo. Epi sitou pou Kore di Sid, yon moun tou ki Brezil, li pi fasil pou ou pou ale Kore di Sid. Ou p ap bezwen ale nan anbasad ameriken pou al mande viz, pou al mande viza tranzit. Epi, depi w achte tikè ou pou jwenn yon ajans, li fè rezèvasyon pou ou, peye rezèvasyon otèl ou nòmalman. Epi ou prale Kore di Sid. Kounye a, avyon pral pran, pral fè eskal avè w pi devan. Pi kounye a la, lè w rive Kore di Sid, ou pral wè Brezil avèk Kore di Sid ki la diferans. Ki la diferans, ou menm ki Chili tou ou kapab ale, men ou menm ki Ayiti, avyon an, klèman l ap bezwen fè eskal Miami. Ou pral bezwen kounye a pou al mande viza tranzit. Kounye a ou menm si w te Brezil oudimwen si w te Lajantin, oudimwen si w te Chili, ou t ap pi pre, epi li t ap pi bon pou ou. Enben, ale al mande viza. Ou menm ki Brezil, ou kapab al mande viza pou, ou kapab al mande viza tranzit pou w antre Kore di Sid, Kore di Sid. Pandan w Kore di Sid, ou kapab fè de twa mwa, apre sa w tounen Brezil. Ou menm tou si w Brezil tou, ou kapab prepare w, ou fè paspò brezilyen w, epi w ale an Frans. Ou ale an Frans, ou fè kèlke mwa, w tounen. Tounen w tounen tou, ou kapab al mande viza pou Miami. L ap byen fasil pou ou menm ki ta anvi ale Miami epi w deja Brezil. Ou gentan gen posiblite a pou w ale. Enben kisa w ap fè? W ap prepare w pou w ale. W ap prepare w pou w ale, byen fasil. Ou ale vizite an Frans, ou ale, w al Kore di Sid, ou pa rete, e ou tounen tounen w paske w konn kisa w ap fè. Depi w kòmanse ale, w al vizite, y ap wè w se yon moun ki renmen vwayaje pandan ou kite peyi w, ou fè plizyè e kout pye nan lòt peyi, epi yo prè pou yo ba w papye, lè sa w ap rive Miami byen fasil. W ap rive byen fasil, san pwoblèm, san difikilte, lè sa w p ap pèdi kòb ou a, lè sa ou p ap sòti pou granmesi, lè sa yo p ap pran pou yo voye w nan peyi w Ayiti. Enben, nou di w, ankouraje, fè papye w, ankouraje, al vizite, fè yon kout pye tou, al vizite pou wè kijan peyi a ye, lè sa, lè w retounen al mande viza, ou prale nan peyi ou ta vle a, byen fasil. Avèk zanmi pa w Emma Mono 84 ki te la jodi an, ki te pote yon bon enfòmasyon pou ou, nou di tout moun mèsi pou nou menm k ap tande enfòmasyon, nou menm ki pral pataje enfòmasyon an, nou di w mèsi pou sajès nou, pou konpreyansyon nou. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo Emma Mono 84.